Medam, mesye, zanmi entènot, tande koze, kou di pou fòs miltinasyonal la nan minit ke n ap pale la ki twouve l nan sitiyasyon ki trè difisil aprè pòt pawòl UNI an Stéphane Dujarric fin fè deklarasyon pou di administrasyon Trump lan li p ap kontinye finanse fòs miltinasyonal la, alòske genyen Marco Rubio ki te anonse ke administrasyon Trump lan ap pote tout sipò l bay fòs miltinasyonal la, men n ap atire atansyon, ebyen Etazini ki te pwomèt 15 milyon, li deja vèse sèlman 1.7 milyon nan kad finansman pou fòs miltinasyonal la. Ebyen nan moman ke n ap pale a, genyen 13 milyon ki bloke nan administrasyon Trump lan, men pa bliye Etazini se yonn nan fòs zanmi entènot tande koze ki ap bay ou ankò ki te pwomèt pou l kontribye plis pami ebyen tout peyi ki t ap bay sipò yo pou kapab ebyen finanse fòs miltinasyonal la. Ebyen selon nou menm, nou kwè ke se yon kou di paske otorite yo nan leta jiskaprezan ki pa janm pran okenn mezi yo menm pou ta kapab rezoud pwoblèm ensekirite a nan peyi a, ki te konte ebyen sou fòs miltinasyonal la, e pou fòs miltinasyonal la kapab travay fòk li jwenn mwayen ke plizyè peyi te pwomèt e pami yo Lèzetazini. Pa bliye Lèzetazini te pwomèt pou l te kapab bay 15 milyon dola, ebyen malerezman jodi a la, ebyen nouvèl sa a ke Stéphane Dujarric ki se pòt pawòl ebyen ini, ebyen li fè jodi a, li mete anpil moun nan sitiyasyon ki difisil espesyalman mesye yo ki ebyen ta dwe reponn avèk bezwen fòs miltinasyonal la zanmi entènot tande koze se yon sitiyasyon ki vrèman difisil selon nou menm kisa k kapab fèt kisa k dwe fèt ebyen n ap toujou di l se paske otorite yo pa pran responsablite yo ki koz lè genyen desizyon sa yo ki pran bò kote yon lòt peyi ou ankò nan Nasyonzini kote ke nou menm kounye a n ap vini veritab viktim veritab pèdan kounye a èske nan sitiyasyon ke n ye la nou kapab di ke ebyen Fòs la ta fè bak, pa bliye, ebyen nan gran pwen yo, nan tit yo nou sot di w ke, ebyen genyen anviwon, ebyen 70 militè ki debake jodi a, malerezman, malerezman, Lèzetazini atravè Stéphane Dujarric, li anonse ke, ebyen administrasyon Trump lan, li p ap kanpe, li ap kanpe sou finansman fòs miltinasyonal la kote ke Etazini se yonn nan peyi ki te pwomèt pou l kapab bay yon bon kantite mwayen ki evalye avèk 15 milyon dola pou ta kapab pèmèt fòs sa travay kòm sa dwa. Vwala zanmi entènot tande koze se nan sitiyasyon sa ke ebyen fòs la twouve l nan moman ke n ap pale a.